Salut tout moun, jodi a m pote yon video pou nou mwen panse ki ap trè enterese nou. But pou moun ki gen TikTok yo, banm di nou, eske nou te konnen TikTok ajoute yon lòt opsyon ankò ke ou menm ou gen dwa wè ou pa konnen definisyon l. E si tout fwa ke nou klike lan TikTok, byen rapid, m pral moutre nou seri de ti opsyon ke ou menm ou poko te janm konnen. Ok, mwen poze mizik la m pap kite l jwe. Pa egzanp, pou moun ki pa konnen, history Instagram gen history, e Facebook gen history, YouTube gen story. Ebyen, si tout fwa ke nou ka konstate l la, n ap wè ke TikTok fèk ajoute yon ti opsyon koulè ble la. Ok, ti opsyon sa n ap gade la, li te toujou ladan l, men l modifye l an ble. Ble sa a, li vin prezante an history. Ok? Pa egzanp, jan n ap konstate l la, si tout fwa ke w ta anvi fè yon story, se trè senp, w ap klike la, nan ti sin plis lan, epi li pral voye w fè yon story byen nòmal. Jan n ap byen konstate l la, ou wè li tou make historia. So, si tout fwa ke nou ta anvi fè yon story, se trè senp. Nou klike sou li, epi w ap kapab fè story. Sèlman, ou chache efè, osinon sa ke w ta vle fè, ou fè yon story. Kounye a, n ap fè back, tou piti. Si nou ap byen konstate l la, men kijan ke l parèt lè w fin fè yon story nan. Poze mizik la pou m pa pran copyright. Men li, jan n ap byen konstate l la, sa se story. M fenk poste l, m fenk wè TikTok fenk ajoute opsyon an la, m oblije poste l, m ka wè kijan ke li bay, but se konsa ke li ye. Epi, ou menm ou ka chwazi fè yon story. E pa bliye, m ap di moun ki gen TikTok yo, tanpri souple, m ap mande nou yon ti sèvis tou piti pou nou pase a banm love la sou TikTok. Paj TikTok mwen sa ki se Black Info Haiti. So, gen anpil bèl ti videyo m fè ki vrè enteresan. Ou ka enjoy yo, ou amize. So, mwen di nou mèsi pou sipò ke n ap ban mwen. Mwen m ap kontinye travay avèk fwa mwen. Si nou fè back ankò, pa egzanp, m pral mete yon videyo poz, yon videyo m konnen ki pa gen copyright. Pa egzanp, ok, ban m pran sa. Ey, matant! Dam ki vin ret nan kay vwazin nan te rete a la. M wè l pa gen bon karaktè non. Ou si l fè manje l ap voye ban nou. Si tout fwa ke nou bezwen pran l, oubyen nou ta anvi fè yon lòt bati avè l, nou ta anvi pataje l, nou pa bezwen al jis nan 3 ti pwen sa yo la. Èske w te konnen si w klike men w pandan 3 segond w ap tou fè l? Men li. 3 segond. Li ba w pou anrejistre l nan telefòn ou, li ba w pou ajoute l. Li ba w tou pou pataje l avèk zanmi ke w genyen. Ou pa t menm bezwen al jis lan lòt la pou ale nan 3 ti pwen sa yo la, pou al rechèch pou pataje non. Ou wè la, lè w klike men w pandan 3 segond, epi w monte, w ap wè l di w plus d'amis. Ok? Lè w klike ladan l, li ka ba w pou voye ba plis zanmi toujou. Ebyen se konsa ke ti opsyon sa trè enpòtan. M ap mande w menm si w poko te abòne avèk chanèl YouTube sa, m konsidere w fè sa yon fwa paske w p ap regrèt. M ale, n ap wè nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl sa, ki se I Lakay. E si w vle non m, ou ka rele m Black. Ayy.